Gade, bon, kòm w ap pale de manje, ba, fò m poze w kesyon sa, paske mwen menm misye tout tan nou nan pawòl anpil. Konn kote l prale. E kalalou avèk ble. Ou manje kalalou? Non, man, sa se manje lakay. Kalalou, wi. Wi, kalalou. Ou manje ble? Manje ble. Bon, ble bon pou anpil, anpil maladi. Kisa w p ap manje? Kisa nan. Tann, tann, tann. Talè, kisa w p ap manje? Èske ki manje ayisyen w p ap manje? Manje ayisyen m pa manje. Òganizasyon an se yon òganizasyon ki fonde ki pou desèvi kominote ayisyen an. E sèvis ke nou ofri nan kominote ayisyen an, se nou gen anglè, nou gen anglè, nou gen enfòmatik, e nou gen, nou fè anpil, nou travay avèk avoka tou, nou ofri sèvis imigrasyon. Fè yon training pou famasi, kote ke mwen te yon famasi teknisyen nan CVS. Sa se premye, m mèt sanse di se premye eksperyans mwen isi an. Ke m pa t santi m twò alèz ladann tou, paske se pa domèn mwen, se pa sa m renmen. Mwen renmen ap desèvi kominote, mwen renmen nan resous imèn, administrasyon, kote ke m ap deal avèk kliyan, etsetera. Nèg ICE yo te konn ale nan factory, depi yo wè moun kon yo konnen ke yo sispèk ke ou ilegal. Ou gon ti aksan. Yo gon ti aksan, e yo sanble bay, yo wè ke ou se yon imigran, ou gon aksan, epi. Mezanmi, nou la ankò avèk yon gwo chèf la. The Path We Take Podcast. Nou konnen kisa nou ye. Bon, yeah, nou tounen, nou tounen, mezanmi. Mèsi dèske nou klike videyo sa pou nou gade li. Sa fè nou plezi anpil. Ou toujou la ansanm avèk nou chak kou nou tounen. Men jodi a la, nou pote yon bon konpatriyòt pou ou la, ki se Bernard Georges. Bernard, kòman w ye? Mwen anfòm. E mèsi, mesye, dèske team nan, pou mwen remèsye team nan, k ap travay sa k ap fè nan kominote ayisyen an, e m ap swiv nou lontan, e nou tout kote, nou make sure ke n ap showcase e aktivite ke ayisyen fè. M panse se yon bèl bagay ke se bagay ki li rezime a sa k vle di patriyòt la. Mèsi, mèsi. Paske m konnen ou te cancel yon pakèt bon bagay pou nou te vin la jodi a. Wi. Mèsi anpil. Ok. Gwo bagay, wi. Yeah, ou cancel yon pakèt bagay pou fè l jodi a la, ou pa t oblije fè l. Nou apresye sa anpil. Anpil. Sa vle di ke nou p ap kenbe bagay yo, n ap antre nan bagay yo dirèk. Ou pa konprann? E youn nan bagay ke nou fè nan show sa la, se, ou konnen, The Path We Take. Nou eseye konprann kote e wout yon Ayisyen soti pou l vin tonbe kote l ye la a. Ou pa konprann? Sa vle di se sa nou pral eseye konprann la de ou menm. Ou pa konprann? Sa vle di ke pou nou kòmanse, petèt ou ka di nou se ki bò ou te fèt Ayiti, konprann, ba nou yon ti istwa de ou menm anvan. Ok, well, ankò, tout moun konnen, e non pa m se Bernard Georges, e mwen se yon Ayisyen, natif natal. Mwen fèt Pòtoprens, men mwen leve Bèlans. E Bèlans, se la paran manman m sòti, ki nan Sidès. E yo sòti Bèlans, Bèlans a Jakmèl, a Jakmèl. E but mwen menm, mwen plis leve, m te ka di w, m plis leve Pòtoprens, etan done ke m fèt Pòtoprens, mwen te abite Dèlma 31, e sòti Dèlma 31, mwen te nan Nazon, sòti Nazon tou, mwen moute Petyonvil, e m te ka di w se Petyonvil, se la m fè tout rès tan m yo. Men avan m antre isi, e m te fè yon 1 an tou nan Fontamara, 43 ri Anakreyon, e m te fè la paske paran papa m, se la l sot, papa m sòti Okay, men lesansyèl ke li te gen kay li nan Fontamara, e ou konnen ke nou gen lòt fanmi, ou konnen fanmi bò manman m deja, plis fanmi papa m pou n te vin konnen lòt, paske nou ta prale vin antre ansanm, nou ta prale abite nan yon sèl kay, etan done ke mwen m pa t gentan konnen yo, se lè m ap vin isi, se lè sa m vin konnen yo, se sa k fè ke m te oblije al fè yon 1 an nan Fontamara, abite 1 an Fontamara 43 ri Anakreyon. E m panse se te yon bèl eksperyans, e jiskaprezan, tout fanmi an, yo isi, nou gen anviwon, m te ka di w m gen anviwon 9 frè e 2 sè. Oh! Yon gwo fanmi. Gwo fanmi. Fanmi an laj anpil. Fanmi an laj anpil. Tout Ayisyen gen gwo fanmi, m panse. Egzakteman. Wi. Fanmi an laj anpil. Ok. Egzakteman. Ou sot di la, ou te Dèlma 31. Yeah, Bon, bò Enperyal. Bò Enperyal la. Se la m te, mwen menm a manman m nou te rete. Oh, ok. Paske se mwen menm a manman m sèlman. Lè m te rete a manman m anvan li te mouri lè m te gen 8 an. E sa, e dènye fwa la, dènye kote sa nou te rete ansanm. Ok, yes. M soti Dèlma tou, Dèlma 10. Dèlma 10? Oh, ben. Delma nan kay la. Delma nan kay la. Delma nan kay la, wi. Mwen sèl di, li di Jakmèl. Paske depi yon moun di Jakmèl, m kòmanse ri. Paske la, fanmi. Oh, ou soti Jakmèl tou? Gen fanmi soti Jakmèl? Se la. Ebyen, sa vle di ke nou ka byen related tou, pa janm konnen. But sa k pa bon menm, m pa konnen fanmi kote manman m. Ou pa konn kote fanmi kote manman w? M pa konnen yo paske lè. Ki siyati fanmi manman w? Jean. Jean, oh. Tonton m se Jean Pierre. So, e Jean tou, mwen gen grann mwen ki siyen Jean, Antonia Jean. Ok. Antonia Jean, e Pierre a sòti ti granpapa m ki Lucien Pierre, ki vin mete Lucien Jean Pierre. Bon, n ap pale, n ap pale. Nou gen pou n pale apre sa. Nou gen pou n pale apre sa. Nou gen lòt konvèsasyon pou nou fè de sa. Bon, so, ou sot Ayiti, ou vin isi, konprann, ann fè yon ti pale de sa. Egzakteman. Bon, m fè yon ti pale de pakou an. E lè m vin isi, etan done ke m pa t konnen, mwen menm, e papa m, papa m se yon nèg ki te, m te ka di w sa yo rele ke Secret Service lan, e ann Ayiti, e sou Duvalier. E etan done ke lè yo voye Jean Claude, menm yo voye Jean Claude, yo jete Jean Claude, yo overthrow Jean Claude, kounye a sa k pase, e an 86, which is lè sa m apèn fèt, ke papa m vin kouri antre isi. Sa vle di ke m pa t gen chans rekonèt papa m. Kounye a papa m vin antre back ann Ayiti, ou konnen lè w antre san papye, se de, m pa konnen, se bagay biznis ki t ap regle nan epòk sa, se Florida l te ye, pandan l te Florida, li vin travèse New York, e pandan New York, li te gen yon frè l ki te nan bò isi an deja, frè a fè misye vin bò isi an, li te pi fasil pou li, paske nan epòk sa, te konn gen, jan w wè ke wè ICE ap bay pwoblèm nan, men li pa t vrèman, vrèman konsa. Men nèg ICE yo te konn ale nan factory, depi yo wè moun kon, yo konnen ke yo sispèk ke ou ilegal, ou gen yon ti aksan, yo gen yon ti aksan, e yo sanble bay, yo wè ke ou se yon imigran, ou gen yon aksan, epi pafwa papa m konn ap esplike m istwa l pandan ke l konn ap travay, e pwòp nèg coworker l ki konn moun, zanmi de travay li, kòlèg de travay li, konn pafwa ke konn pote lajan nan men l, lè yo pa vle peye l, pou yo, lè papa m mande pou yo peye l, otomatikman li di m ap rele nèg imigrasyon pou ou. Ok. Sa vle di ke so papa m vin ateri isi, ou konnen ke ankò jan m di w lan, san papye, ilegal, li te gen yon ekip pakou, li t ap struggle anpil pou l te travay, pou l te, ti travay te konn jwenn yo, se plis anba tab. Epi, papa m te vin antre nou, e m antre isi an 2000, an 2000, papa m antre nou 5 konsa. Men te gentan gen anviwon nenpòt 4 ki te gentan bò isi an deja, ki te gentan bò isi an. So lè antre m an 2000, an 2000, depi lè m antre an 2000 lan, e m al nan Hope High School, se premye, se la m te ale, m fè premye, m fè 9 and 10, 11 and 12 grade lòt bò a. Sa vle di ke m fè nan Hope High School. Then, lè m fin sòti, e mwen vin travèse, m al nan Community College. Mwen fè Community College, se yon lekòl de 2 zan li ye, men sepandan ke mwen menm ankò anglè, se yon bagay ki vrèman, lè m te ann Ayiti, e pa kòmsi m te gentan konn anglè. Se lè m vin isi, m vin ap aprann, m ap beke kèlke gwo mo, m di kèlke mo, mete yo ansanm, ou konnen se imigran nou ye, e ayisyen nou ye tou. So, may la toujou la. Èske w konprann? Fòk nou mete may kanmenm. Epi m vin travèse m al nan community college e m fè 4 an, men lè li te sipoze 2 zan. Ankò, pa bliye ankò, community college se 2 years li ye, but mwen fè 4 an paske pa t gen yon òganizasyon ayisyen ki te pou ede m navige sistèm nan. So, etan done ke pa t gen yon òganizasyon ayisyen ki te pou ede m navige sistèm nan, so m te konn ap pran klas ki pa nesesè, m te ka di unnecessary classes m te konn ap pran. So, akoz de sa, lè m vin gradye, m gradye a 86 kredi e m vin transfere nan Roger Williams, ki Roger Williams University, ki se sèl law school ki nan Rhode Island nan. E m ale, m transfere lòt bò a, m fini undergrad mwen nan criminal justice, nan criminal justice, m pa konn si se konsa l di l, se criminal justice, criminal justice. Epi tou, epi apre sa, mwen al fè metriz mwen, m al fè master m nan public administration. So, lè m kite community college ankò, mwen gradye a 86 kredi. E etan done ke associate degree se 60 kredi li ye, so mwen gradye a 86 kredi. So, lè m al transfer, lè m transfere nan Roger Williams University, kounye a la yo pran sèlman 53 kredi. Sa vle di ke m pèdi anviwon de 33 kredi. So, se sa k fè ke lè m vin wè m pèdi 33 kredi sa, ou ka wè ke m vin di, bon, si mwen menm, kòm m pa t gen fwaye, sa vle di ke pa t yon pwoblèm pou mwen menm, e so m te kontinye ap pèsevere pou m make sure ke m asire ke, e so mwen di, bon, ke menm lè m tounen back nan Roger, menm di m al nan Roger Williams, menm lè si yo pran sèlman 53 kredi, epi m kontinye, kontinye jiskaske m fini undergrad mwen, epi apre m al nan grad school, m fini grad school, m fini nan masters, m fè master m nan public administration, epi depi lè sa tou, m vin, lè m gade, m vin di, bon, gade yon kominote, nan kominote ayisyen an, e ki te, nan epòk sa te gen anviwon 8000 Ayisyen ki nan kominote an. Nan Rhode Island. Nan Rhode Island nan la. Nan Rhode Island nan, mwen di 8000 Ayisyen, m di mezanmi kouman fè tout desizyon k ap pran, se lòt nasyon ki toujou ap pran desizyon pou kominote ayisyen an. E m di pafwa se pa, m di lòt nasyon, se pa Dominiken k ap pran, ki toujou ap pran desizyon sou non kominote ayisyen an. Pafwa ou konn jwenn Brown University. Brown University pafwa tou ki toujou, si gen yon bagay tou ou konn wè li nan, si yo konn ap pale on behalf of nan kominote ayisyen an. Epi lè w gade ankò tou, ou wè Dominiken an, m di bon, kouman fè nou gen tout Ayisyen sa la? Epi pa gen òganizasyon ki la ki pou desèvi kominote an. Etan done ke pa gen òganizasyon ki pou desèvi kominote an, e gen òganizasyon ayisyen, men misyon yo, misyon yo se pou desèvi Ayiti. E mwen di, bon, Ayiti gentan gen anpil lòt òganizasyon, ONG ki anba, k ap bay sèvis, men kominote bò isi an, lè yon moun bezwen travay, se nan lòt òganizasyon ale, lòt nasyon, e lòt nasyon an toujou pran an moun pa l lan. Sa vle di ki nasyon pa l lan toujou jwenn priyorite, se yo ki toujou priyorite, se yo jwenn plis sèvis lan. So, pa nou an, nou menm, nou toujou dèyè. Kounye a m vin di, bon, etan done ke gen tout bagay sa, mwen di, epi, e mwen fonde òganizasyon an. E m panse ke fonde òganizasyon an, se pou m giving back to my community. E giving back to my community, se, m panse ke se jan de travay ke n ap fè yo. Sa m kontan ou fè la, paske ou te gon fè yon graduation ou t ap fè la. Yes. Paske, ann nou pale de ki jan ou fè kòmanse l, paske m kwè te gen yon pakèt moun ki te ladan l, yo t ap pale, yo te kontan, yo pa t gen anpil tan bò isi an, men gen anpe yo nan gradyasyon yo t ap pale anglè. Yo t ap pale anglè. Wi, e gradyasyon an, epi jan m di w lan, ke òganizasyon an se yon òganizasyon ki fonde ki pou desèvi kominote ayisyen an. E sèvis ke nou ofri nan kominote ayisyen an, se nou gen anglè, nou gen anglè, nou gen enfòmatik, e nou gen, nou fè anpil, nou travay avèk avoka tou, nou ofri sèvis imigrasyon, immigration support, m te ka di w immigration support, epi nou gen anpil case management, case management lan tou, e nou gen case management ki pou ede w avèk housing, si moun nan bezwen, nou gen, si moun nan bezwen, gen pwoblèm pou lopital, ki pou fè swivi, si moun nan gen pwoblèm, tout ka nan like basic needs, e sou basic need, basic needs assistant. Sa vle di ke nou gen ki bagay sa yo, nou gen food tou, nou fè anpil food distribution, pa egzanp, manje, nou konnen ke kominote ayisyen an tou, e manje, kòman sa ye, espès patikilyè moun ki sòti Chili, menm di ki sòti nan pwogram Biden nan tou ki la, e nou konnen ke moun yo, lè yo rive konsa tou, yo pa gen anyen nan men yo. So nou make sure ke nou oryante yo. E gen de moun tou, nou ede yo pou yo al nan lekòl, lòt lekòl, apa de kou anglè ke pandan yo nan pwogram nou an, yo gradye, nou fè swivi ansanm avèk yo, make sure ke nou konekte yo avèk lòt inivèsite, oubyen lòt kote, lòt pwogram ki sa yo enterese. Anpil fwa gen Ayisyen ki vini, moun nan konn li te doktè oubyen avoka nan peyi l. Èske w konprann? Men tout moun, se pa nan CNA a li vle antre. Sa pa vle di ke, e pa kòmsi gen yon bagay de kont de CNA, men moun nan li menm li pwofesyonèl nan peyi l, petèt li gen, li just bezwen, li just bezwen yon ti push, push lan, ou li bezwen yon moun ki pou oryante l e ki kote pou l fè swivi avèk jan sa l te aprann lakay li. So nou menm, se nan konsa tou òganizasyon an pa rapò ke sèvis n ap bay yo, mesaj la sou Facebook, li sou, nou travay de prè avèk pastè yo, avèk legliz yo, ki bò isi an, yo fè anpil referral. Sa vle di ke gen anpil referral ki vin jwenn nou. Epi tou, nou gen ankò tou, nou travay avèk lokal, avèk local, state, and national politicians, and government entities, epi pou n kreye awareness pou nan kominote a, nan kominote ayisyen an. So, se sa fè ke, jan m di w lan, ke nou gen anviwon chak ane, nou gen anviwon de plis ke 50 etidyan ki gradye nan pwogram nou an. Lè yo gradye konsa ke yo resevwa, jan m di w lan, anglè. Apre anglè a, nou gen enfòmatik, epi yo gen certification, sètifika ke yo resevwa nan Microsoft Suite, like Microsoft Word, Microsoft certification, Microsoft Word, Excel, and PowerPoint. So nou make sure ke nou ba yo sètifika sa. E se Pwogram sa, se Providence, se Rhode Island nan la Rhode Island li ye. So nou se, nou statewide. Sa vle di ke nou sèvi tout state Rhode Island nan nèt. So, m sot Ayiti, m pa bò isi a la. Kisa k kalifye m pou pwogram nan? Oh, sou, non, pwogram nan se yon pwogram, se fòk ou se yon rezidan Rhode Island. Fòk ou abite Fòk mwen se yon rezidan Rhode Island. Yes. Ok. Pou m kalifye. E sèl kalifikasyon sa m bezwen. Sèl sa, sèl sa ki bloke w. Si, Ok. Apre sa, apa de sa, depi moun nan Rhode Island, epi ki, paske nou gen 39 cities in town, I mean, 31 cities in town, sa vle di ke tout, depi ou nan tout la, nou se yon statewide, nou kouvri tout Rhode Island. Ok, sa vle di ke ann di, paske ou ba yon lis ke bagay ou ofri la, edikasyon, imigrasyon, anpil sèvis ke ou ofri la, ou pa konprann? Sa vle di ke èske se, sa pral depann de sa m bezwen an? Wi. Sa depann sa m bezwen an, pa vre? Sa vle di m vin kote w, m di w men sa m bezwen, men sa m bezwen, epi tou ou mete m nan yon pwogram. Nou mete w nan pwogram nan, e si nou menm nou pa gen sèvis lan, nou oryante w ap lòt kote ki bay li. Sa fè ke nou bati yon amoni avèk lòt òganizasyon, e nou travay DHS, avèk, nou travay avèk, jan m di w lan, state, local, national politicians and government entities to create awareness. You know what I'm saying? E nan kominote a pou nou kreye bezwen kominote a, resous ke kominote a. Nou travay de prè avèk tout lòt nèg yo. Ni social media tou. Youn nan bagay ki enpòtan pou Ayisyen e ke m panse ke nou pa fokis sou li anpil, se biznis. Ou pa konprann? Pou Ayisyen ki vle kòmanse biznis, ki ta vle fè modèl ti bagay sa yo, èske sa fè pati de pwogram ou an, tankou ede moun, oryante moun, menm si ou ta ka ba yo edikasyon de biznis, kijan pou yo ta kòmanse biznis yo la nan Rhode Island nan, èske sa fè pati de pwogram ou an? E nou, m te ka di w, nou kòmanse avèk jan de pwogram sa, sa poko gen 1 an, e nou kòmanse ansanm avè l, e kote ke nou te konn ap fè anpil workshop sou biznis, sou biznis, e nou make sure ke nou ofri, egzanp, gen de moun, si se online ke ou vle vann, ou ka fè online. Si moun nan, petèt se lisans ke l vle genyen, nou gen jan de moun ki la, ki pou oryante w avèk Secretary of State, ki pou fè tout pwosesis la ansanm avè w. E pretty much, jan m di w la, nou rele l financial literacy. So nou fè anpil financial literacy avèk moun sa yo. But, ankò, e ou konnen ke tout sèvis nou bay yo se sèvis gratis. Men patikilyè sa li menm, se te yon endividi, menm si se te yon ekspè nou te rele nan domèn nan, ki te pou vini menm, ki pou fè sa yo. So nou fè sa yo, but nou pa vrèman fokis ladan paske nou poko, nou pa gen resous pou nou peye ekspè sa, nèg ki espesyalize ladan. Epi nou pa gen lajan pou li. But pafwa nou fè workshop, nou di moun yo, ok, men kòman pou fè biznis, si w bezwen fè lisans ou, men jan de grant, an palan ke de resous ki disponib nan kominote a, e sòti de gouvènè, sòti nan gouvènè, desann anba nèt, men jan de resous sa yo nou oryante w. Gen de biznis sa yo ke lè se first time home buyer oubyen first time biznis w ap ouvè biznis ou, pafwa gen de resous ke ou konn bezwen pou lanse biznis lan. So pafwa moun sa yo tou sa m konn fè, lè gen resous sa yo disponib, gen grant ki deyò a, m ka voye l bay kèlke grenn moun. Epi m di yo sa tou, m di, ey, tande, gen resous ki la, si w vle fè biznis, men kote pou fè biznis ou. Bon. M kontan w di sa paske gen, èske w collaborate avèk lòt biznis ki bay sa? Sa w pa gen, ou konprann? Wi. Paske gen lòt biznis, RIBA. Yeah. Paske m konnen sa, yo, Rhode Island Black Business Association. Association, yeah. Yo ede yon, paske m konnen y ap ede yon pakèt moun nan kominote an. Menm nenpòt kote w soti, y ap ede w. So, e se yon biznis konsa, si w gon sèvis ou pa genyen, èske ou ka di konsa, e, men RIBA, m gon moun la, ede l pou mwen silvouplè. Yeah, e ankò, jan m di w lan, nou bati relasyon avèk tout òganizasyon ki bò isi an. Nou, yo konnen nou, e pa rapò de travay ke n ap fè, nou trè transparan e respekte nan kominote an, e tout òganizasyon sa yo, lè w pran RIBA ke ou mansyone, ke egzekitif direktè l, m byen kwè ki Lisa, sa vle di ke w ap wè, si w ap gad gala apre, de gala nou sot fè la, w ap wè ke moun sa yo te la tou, èske w konprann? Ki popilasyon ou ta ka di Ayisyen ki genyen nan Rhode Island la? Si w ta Kounye a la, nou gen anviwon de 10 700 Ayisyen. 10 700 Ayisyen nan Rhode Island nan la, ok. Nan tout statewide? Statewide, ok. Gen tout Ayisyen la, kot tout manje a ye? Yeah. Ou konnen mwen, m toujou ap mande de manje. Gen restoran ayisyen, gen restoran ayisyen. Restoran ayisyen. Gen restoran ayisyen. Ok. Restoran. Gade, bon, pou kò w ap pale de manje, ba, fò m poze w kesyon sa, paske mwen menm misye tout tan nou nan pawòl anpil. Bon kote l prale. E kalalou avèk ble. Ou manje kalalou? Non, man, sa se manje lakay. Kalalou, wi. Wi, kalalou. Ou manje ble? Manje ble. Bon, ble bon pou anpil, anpil maladi. Kisa w p ap manje? Kisa nan Tann, tann, tann. Talè, kisa w p ap manje? Èske ki manje ayisyen w p ap manje? Manje ayisyen m pa manje, se li rele mayi moulen dous. Mayi moulen dous? Wi. Oh, m pa konn mayi moulen dous sa. Mayi moulen dous. Ou mete sik ladan. Wi, sik ladan. Mayi moulen a sik? Yeah, ou gen Premye fwa m tande sa. Manje toule de. Li gen sèl, li gen sik. Manje. Wi, yo met lèt ladan. M pa konn kot nèg sa yo soti Ayiti. Ou mete lèt, w ap kwit li. Lè m te piti, yo te konn ban m sa. E, men, m pa t vle manje l. Te gen avwàn tou, m pa t vle manje avwàn. Epi yo tèlman ban m baton pou li. Epi kounye a la, e apre, m vin renmen avwàn. Wè, aktyèlman la, chak apremidi, si w pa ban m yon ti avwàn, e madanm mwen ban m yon ti avwàn, mwen bagay, se avwàn bon pou. Misye pa manje ble, non. Misye pa manje ble. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. M pa di w m pa mande, m pa manje ble. M di w konsa, te gon pil tan depi m te manje ble. Dènyè fwa m te manje l lan, m pa t renmen l paske m te piti. M pa di w m pa try it again. Konprann? Yeah. But, jan w reponn kesyon sa, M kontan ou reponn li konsa paske nou ta pral tèmine. Non, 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 Yeah, yeah. M pa manje kalalou. Ou pa manje kalalou? Non, non, mèt met on zam nan tèt mwen la. M tou mouri. Manje, m pa moun Jeremi, wè. Kalalou avèk tonmtonm. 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 Bon bagay. Bon bagay. Yeah, bon, non, fòk moun nan gen 10 dwèt li, fòk moun nan fè manje. Si moun nan pa konn fè manje, gen de manje ki pa pou li, ki pa pou li. Men si moun nan konn fè manje, mèt lan, e bagay sa yo, w ap tèlman damou l. M pa nan kalalou a. Ou pa nan kalalou. Non, non, m pa ladann menm. Menm, menm. Mwen, m pa kwè gen manje ayisyen. Kounye a la, m try epi m di m pa manje. Mwen m pa manje kochon. Vyann kochon. Oh, ok. M pa manje griyo. Manje tout bagay. Yeah. Ok. Bon, anben, nou pa ka kite konvèsasyon an twòp. E sa vle di, bon, ok, ban m poze w kesyon sa la. Nan pwogram nan la, an tou, konbyen Ayisyen w ta ka di k pase ladann ke ou ede la? Ok, Nou konnen nou gen 10 000 Ayisyen la, konbyen? So, m te ka di w, we serve over 3,000 people. I mean, individuals. Ok. Each year. Nou sèvi. Oh, chak ane? Chak ane. Oh, yeah, wow. We serve over, yeah, we serve over 3,000 individuals each year. Nou sèvi plis ke 300 Ayisyen chak ane. E jan m di w lan ke kou anglè, enfòmatik, nou ede moun yo jwenn travay. 300? Non, 3000. 3000. 3000. Yeah, 3,000. Ok. Yeah. Wow. Over 3,000. Bon, m pral mande w. Individuals each year. En ki gen konbyen ane depi w ap fè l, vrèman? So, we was, I mean, NB for Haitians New Bridges was founded in 2013. 13. Oh, wow. Enpi tou 3000 chak ane. Yeah, 3000. Yeah, Oh, se byen, 2013. se byen. Bon, m pral mande w yon bagay an anglè la, paske si gen moun ki, ou konnen nou gen fanatik ki pale anglè sèlman. Okay. Right? So we're gonna have to ask that in English. So if there were anyone in the community who wants to help the Haitian community, like in Rhode Island or outside of Rhode Island, how can they assist you? Well, first they can go on the website, which is NB4HS, NB for the number 4, HS.org. They can donate it, and they can mail us, whether if it's a check, they can mail us a check. They can mail us a check at 685 North Main Street, Providence, Rhode Island. That's the headquarters. That's where 685 North Main Street is the headquarters of the organization. So we have two offices. So one at 685, and then my administrative office to where we are right now is downtown at 177 North Main Street, Providence, Rhode Island. Okay. Okay, one other question. Where is this? So where am I taking these courses? Is it here? I come No, no, here no. for So the again, it's two. It's You have two offices, locations. Two locations. Right. One of the location at 685 North Main Street, and then this administrative office is at 177, which is that's my own, my personal office here. Okay. As well as we have the finance there too. Got it. Okay. Because I know you said you have some people we're gonna talk to in a little bit. Yes. I have one last question. I saw that when you got approved, when they were doing the vote for you to get that position, Oh, the I see the smile in your face as soon as I said that. Yeah. How do you feel? Like, you know, with you and because during the vote, no one said no. No one said no. No one. Yes. So, m panse, e sa, monchè, e sa, vrèman, it means a lot to me. And pou just pou wè ke, like, you know what I'm saying, like, out of the 34 senators, state senators, so tout vote yes. Ok, Oh, yes. Yeah, tout yes. Paske, Oh. so, pou m reponn kesyon lan, se, ou konnen ke mwen travay de prè, close avèk gouvènè a. So, gouvènè ki Dan McKee. Dan McKee se gouvènè ki aktyèlman gouvènè ki pou Rhode Island. So, mwen konn Dan McKee since, m te ka di since 2015. Okay. So, we've been working together. So, lè m, avan sa, he was a lieutenant governor. So, now he's the governor. Sa vle di ke pandan m te konn ap travay ansanm avè l, mwen pote misye nan kominote ayisyen an, 'cause mwen te vle ouvri yon vizibilite, m te vle ofri yon vizibilite avèk kominote ayisyen pa nou an. So, again, since I know him since 2015, so we've been working together, and misye kounye la, e mwen ede l avèk kanpay li tou, et cetera. So then, lè misye vin, te gen gouvènè ki te la, se te Gina Raimondo. So Gina Raimondo got picked, it was appointed by former President Joe Biden. So she was the Secretary of Commerce for pou America. Sa vle di ke, and then since she was a Secretary of Commerce, then she left the position, then McKee became the governor. The governor. Depi lè sa tou, mwen toujou travay ansanm avè l. So, apre m vin di, bon, e RIPTA, which is the Rhode Island Public Transit Transportation, e yo, se yon gwo, m te ka di se yon gwo òganizasyon ki la, ki desèvi tout bagay ki gen rapò avèk transpòtasyon ki nan state la. So, etan done ke RIPTA gen anviwon de, m byen kwè l gen anviwon de 986 anplwaye, moun k ap travay ansanm avè l. So, epi gen anpil Ayisyen la tou. Epi gouvènè a te di ke Bernard, e mwen vle mete w nan RIPTA, e mwen vle apwente w nan RIPTA, e pou ka ede kominote w lan, e paske m panse ke, e, on, tankou RIPTA, m se premye nwa ki nominate, ki serve board executive director sa. M se premye nwa e premye ayisyen tou. Kounye a la, li di konsa ke m panse ke, e, gon gap, ki gon vid nan kominote a, e m panse ke kominote pa w la ap benefisye de sa tou. Efektivman, m di pa gen pwoblèm. So, li fin, m te ka di w li nome m, but ou sipoze pase pa Sena. Pou Sena kounye a pou al gon subcommittee nan lòt bò a pou al prezante, pou yo pale ansanm avè w, pou w ap reponn kesyon. Epi tou m t al devan Sena, epi m pase devan Sena de fwa. Èske w konprann? Te gon subcommittee first, kote ke yo ale, ke y ap poze kesyon, epi nan final lan, lòt dezyèm pakou an ke mwen fè, dezyèm tou an, e kote ke se lè sa yo pral vote. Èske w konprann? Lè w al vote an, e m te sezi pou lè a, pou wè gen 34 state senatè nan state lan, tou le 34 senatè sa yo vote di wi, pa gen youn ki di non. Paske yo di yo apresye travay la, yo respekte, yo swiv mwen anpil, e yo panse ke, e, gon travay k ap fèt eksepsyonèl. So, m vin, kounye a la, m vin, so, mwen nan board la pou 3 zan. So, tèm mwen ap espire an 2028. E ankò tou, mwen nan board Providence Police lan tou. Providence Police lan tou ki bò isi an tou, ki Providence, jis pou Providence, mwen nan board lan tou. Bon, Ayisyen ka fè yon bon bagay bò isi. Bon bagay, bon bagay, bèl travay. Moun ki. Yeah, se sa sèlman nou, nenpòt yon moun ap fè bagay pozitif nan kominote ayisyen an, fòk ou la. Se trè byen. Mwen nan board ki rele PRA, P-E, R-A. Se nan board sa. Board sa, se kòmsi lè polis fè brutality, polis abize pouvwa, like they use excessive force. You know what I'm saying? Just pou ap, Yo pa renmen wè. Nou pa renmen nwa, discrimination, tout bagay sa yo, against discrimination, tout sa yo, se mwen nan board la ki against that. So depi se bagay ki gen unethical, nou make sure ke you know, they held accountable for their action. You know, I know I like you because you have a criminal justice. Yeah, I got a criminal justice background. Yeah. Exactly. I have a master's in criminal justice. Oh, interesting. Yeah, with emphasis in law enforcement. In law enforcement. Yeah, but m pa itilize l. Wow, oh, wow. M pa itilize l paske I just wanted the knowledge. The knowledge. You know, 'cause Mwen menm tou, pretty much, se mwen menm tou. So I got the criminal justice, I got a bachelor in criminal justice. Again, m pa ko janm itilize l, m pa itilize l, I don't use it. But it was the knowledge. I need the foundation, the knowledge, know how to work, how this thing works. A lot of people don't know their right, the first, the fifth, the fourth, the eighth. Yes, like the U.S. Constitution. Exactly. They don't know that. The eighth, you know, when they, lè police. It's beyond that. It's beyond that. So I did, pa egzanp, lè m fin gen criminal justice, mwen did a 9 months, mwen fè internship at the Supreme Court ki Rhode Island nan. Sa vle di ke, e, m te al nan law school tou. I went to law school, m pa fè anpil tan. Èske w konprann? M al nan law school, m pa fè anpil tan, epi m te kite, paske m pa t ka manaje de bagay yo. Pa egzanp, ou gen pou w ap fè master, epi pou w ap fè, pou nan dwa tou. Sa vle di ke mwen, anpil moun ki fè l, se moun ki gen paran, but mwen menm se mwen k t ap travay, peye kay mwen, peye tout bagay mwen. Sa vle di ke, vi an pa t dous pou mwen, pa t fasil pou mwen. Li pa t fasil lè m te vin isi, paske m te deyò. Paran m te vin mete m deyò, se nan machin m t ap dòmi. Oh, ou te dezòd? E pa dezòd non. E ou konnen ke paran ayisyen gon bagay dabitid ke depi moun nan se ayisyen, e pa ayisyen non, li gon moun nan ou asosye avèk yon moun ki gen yon dread, oubyen moun nan gon jan, moun nan ye, yo jije w, yo jije w mal. So, akoz de sa, yo te di moun sa ke m te konn ap fimen, tandiske m pa t janm fimen. Yo te konn di ke si misye, ou konn ayisyen, depi moun nan ap fimen marijuana, yo di li gen yon pil gwo dwòg. Li t ap pale, l ap di, ah, misye, w ap asosye avèk moun ki gwo drug dealer. Se pwiz, m di, yeah. Paske yo konnen, lekòl, legliz, lakay. That's it. That's it. Epi that's it, amen. Ben, ok. Men sa vin pèmèt ke kominote a vin pa ka devlope ase, paske konsepsyon sa yo genyen an, sa yo sipoze chanje konsèp sa, paske sa k pase, imajine, travay, legliz, Epi se pretty much, se sa ki rezime kominote ayisyen an. Exactement. So, m panse kominote a sipoze plis involve nan politik, paske ou ka di ou pa vle nan politik, men chak jou sa w ap viv la se politik li ye. Ou konprann ke ou gen anpil moun k ap pran desizyon sou lavi w, sou lavi pitit ou, sa ki gen kay, èske w konprann, k ap peye taxes, tout bagay sa yo, se bagay yo antre lakay yo, fè pati politik. So politik, ou pa vle antre nan politik, men politik fè pati lakay ou. Exactement. Ok. Bon. E, anben, m konnen nou gen yon lòt guest la ansanm avèk nou, fòk nou bay guest la yon ti tan pou nou pale. Ki dènye bagay ke w t ap di nou? Kisa ke nou pa pale de li la, ke ou wè ki enpòtan pou ta di? M panse, kounye a la, nou òganize tou, nou fè anpil advocacy work. So, nou fè anpil advocacy e nou toujou òganize fèt drapo a nan State House lan, each year. Nou make sure ke nou, kominote ayisyen an vini, nou selebre nan State House lan. E rezon ke mwen selebre nan State House lan, se paske lè m ap gade kominote dominiken an, malgre ke yo toujou fè yon parad nan Broad Street la, kote ke yo ap mache, bagay sa yo, yo reyini, but yo toujou gon bagay espesyal ke yo fè nan State House lan. So, nan State House lan, epi mwen menm, an 2016, ke kominote ayisyen te fè nenpòt 5 an yo pa janm selebre fèt drapo a, an 2016, m te kòmanse m tounen back avè l, kote ke nou rankontre nan State House lan, ki pou n selebre flag nou an. Ou ka imajine, men anndan State House, ke w ap selebre, pa kòmsi w deyò, we not outside, we inside. We inside. Inside, you know what I'm saying? So inside pou ap selebre, pou ap selebre drapo ayisyen an anndan. E tout sa lè n fè yo tou, ou toujou jwenn tout gwo otorite yo la. Ou toujou jwenn gouvènè a toujou la, ou toujou jwenn meyè a toujou la, ou toujou jwenn senatè toujou la, e apre ou jwenn trezorye a toujou la. Sa vle di ke tout gwo moun sa yo, Secretary of State tou toujou la. Sa vle di ke toujou jwenn li pou gade ke nan yon gwo sal, ke pou wè tout moun sa yo vin chita pou y ap tande istwa peyi w. E m panse ke sa te ofri yon vizibilite avèk kominote ayisyen an, sa vin pèmèt ke moun yo konnen ke kominote ayisyen an egziste. Men sepandan, toujou gen yon lòt òganizasyon ki òganize nan pak lan. But rezon ke mwen menm m fè pa m nan nan State House lan, se yon fason ke paske nan pak lan, ou pa jwenn otorite sa yo pou al deplase pou yo ale. So, mwen, anndan State House lan, ou pa ka miss, ou pa ka rate yo. Èske w konprann? Yo sipoze la. M panse ke se yon bèl platfòm tou, e ki te la, ki pèmèt ke yo ofri yon vizibilite avèk kominote ayisyen an. E sa m wè ke nou pou nou pa pale, se sa k ap pase kounye a la avèk nouvo administrasyon an, e kote ke nou gen anpil Ayisyen ki vini, ki vini sou Biden, ki vini sou Biden, sa ki te la tou, ki te sou, ki gen TPS yo tou, ki kote ke gouvènman an, administrasyon sa a, deside pou yo pa renouvle TPS e pou kominote ayisyen an, e m panse ke se yon gwo kriz li ye ki mande, ki mande, ki mande an solidarite tout moun, pou mete ansanm tout Ayisyen ansanm, paske lè yon frè w nan yon pwoblèm, paske imajine nou gen plis ke 350 000 Ayisyen ki sou TPS. So, si yo pa renouvle TPS sa, se yon gwo kriz l ap ye, e l ap efekte yo menm, but l ap efekte Amerika tou ekonomikman, l ap pran gwo enpak ekonomik li, e l ap pran lòt bagay tou, e jan m di w la, gen de moun sa yo ki te la, paske TPS te granted, was granted in 2010, it was right after the earthquake. Se apre earthquake lan, yo te bay TPS lè ki te pase an Ayiti an. So, lesansyèl de since then, se chak 2 zan ke li renouvle, sepandan menm lè ke se chak 2 zan, but moun sa yo, gen de moun se chak 8 mwa, 10 mwa pou yo, menm lè yo voye work permit yo, work permit la pa janm vin jwenn yo, papye de travay yo pa janm vin jwenn yo. So, m panse ke sa se yon bagay ki mande, si nou menm nan state kote nou abite a, oubyen zanmi ke nou konnen ki nan pouvwa, di yo tanpri e di yon mo nan sa k ap pase a, paske nou pa ka afford pou n ta wè ke pou n voye tout moun sa tounen back nan peyi yo, paske kondisyon peyi an, li pa stab an Ayiti, ke nou konnen ke political persecution, gen anpil moun ki la, men political persecution, gang violence, uncertain immigration status, and extreme poverty, tout bagay sa yo, bagay ki afekte kominote a. Se sa fè ke w ap wè ke nou menm nan kominote, nan òganizasyon an, ke nou fè anpil advocacy, ke m travay de prè mwen avèk staff mwen, so, e mwen travay avèk staff nou, nou make sure ke pou nou chache resous ki ka ede yo, e travay avèk otorite yo, nan kominote a, US senators, m te ka di Rhode Island congressional delegates. So, m travay avèk tout moun sa yo, depite, senatè, pou nou make sure ke yo sipòte e pou extend the TPS, pou yo pwolonje TPS pou Ayisyen. Ok. Ou pale de staff, ou pale de staff la, m konnen nou gon moun la ansanm avèk nou. Yes. Ban mwen ti moman. M kwè nou ka mande lè l vini. N ap mande lè l vini. Paske se yon kesyon pou tout Ayisyen. Ok. Ayisyen, Ayisyèn. Yes. Ok. Ok. So, ki moun ou gen la? Ok. Ou pale nou de staff la, pote staff la ba nou, ki moun ou gen la pou prezante nou la? Nan staff la, e jan m di w la, nou gen anviwon, se te 10 nan nou. Ok. Kounye a, ou konnen ke avèk administrasyon sa, frape anpil. E pou full time, nou gen anviwon de 6 full time. Nou gen 6 moun ki full time, e nou gen 4 ki part time, but part time yo ye, e nou gen, so, nou gen Jasmine, Jasmine se yon moun ki la avèk nou lontan, e m te ka di w sanse ke k ap bay gwo kout men avèk kominote ayisyen an. Jasmine. Jasmine, yeah, Jasmine Dolessin, e k ap bay gwo kout men, ki love e sa l ap fè a, e ki trè pasyone de kominote a. Paske rezon ke m fonde òganizasyon an ankò, rezon ke m fonde òganizasyon an, se paske eksperyans pa m lè m vin isi, m te, jan m di w la, m t ap dòmi nan machin, mwen fè 4 an nan kominote ayisyen an, menm di nan community college, nan community college la, m t ap pran unnecessary classes, so I graduated with 86 credit. I transferred to Roger Williams University, they only accepted 53 credits. Sa vle di ke ou ka imajine ke konbyen lòt Ayisyen m pa t gen responsabilite, konbyen lòt Ayisyen ki vin la, ki gen madanm, ki gen pitit, ki gen, ou panse ke yo gen tout pakou sa yo, tout pakou sa yo pral dekouraje, y ap bay vag. So, mwen menm ke nou kreye, nou fòme òganizasyon an based on my personal experiences, based on my personal experiences and the challenges that I and other immigrants face in transitioning from Haiti to America. Ok. Se Jasmine nou gen ansanm avèk nou la? Ok, Jasmine se youn nan staff yo. Jasmine oubyen Jasbine? Non, Jasmine. Jasmine. J-A-S-M-I-N. M-I-N-E, ok, ok, Jasmine. Jasmine, ou pral pale nou de ou, ou pral pale nou de tèt ou tou piti pou di nou bèl travay ke w ap fè a la tou. Georges gentan esplike nou anpil de òganizasyon an la, sa vle di ke ou menm ou pral ba nou yon ti, premyèman w ap ba nou yon ti istwa de ou menm, kote w soti, Ayiti a, kijan bagay yo ye, kijan w ta rive fè pati de òganizasyon an. E epi apre sa w ap di nou ki sòt de travay ke ou fè espesyalman ou menm nan òganizasyon. E non pa m se Jasmine Dolcine Etienne. Mwen kontan sou platfòm The Path We Take jodi a, podcast, pou mwen fè yon ti pale avèk nou. So, mwen se yon Ayisyèn, natif natal. Mwen fèt Pétionville. Mwen fè prèske tout pakou, m ta kapab di jenès mwen Pétionville, kote ke m al lekòl, fini lekòl, al nan kolèj, answit travay Pétionville. Mwen leve avèk paran mwen, fanmi mwen, manman m, papa m, epi twa sè. E mwen te etidye administrasyon, ke mwen renmen anpil, e resous imèn. So, mwen fè 10 an ap travay nan yon administrasyon ki rele Citadelle Maritime SA, ki te Pétionville, e travay la te konn fèt nan APN, kote ke n ap sekirize bato ki ap rantre ann Ayiti. Donk, se te sa travay la. Donk, mwen te nan resous imèn epi nan administrasyon. Answit, mwen te toujou pasyone pou m ede kominote m, pou m patisipe nan tout aktivite ki gen rapò avèk sa. E mwen te vle tou rete viv ann Ayiti. Fò m di nou sa, paske mwen pa t janm vle vini Ozetazini, m te toujou vin fè vakans, eksetera, men m pa t vle rete. Poukisa? Sa enteresan. Paske mwen te toujou santi mwen byen nan peyi. Ok, ok. Mwen toujou nan anpil aktivite, e answit, mwen te vin louvri yon restoran tou, ke mwen te gen nan Petyonvil ankò, ki te rele Extase, kote ke m te bay bon manje ayisyen. Sa vle di l konn fè manje, mezanmi. Mwen te espesyalize nan yon pate kòde tou. Oh! Ki te vrèman mache. Nèg sa renmen pate kòde. Yè swa pate kòde m fè lakay la. Wè wi. Mwen graten an sèlman m renmen. Nou te live nan TikTok ansanm ak misye, pate kòde m ap manje. Pate kòde chak jou wi. Chak vandredi pate kòde. M di misye, pa w fèmen kamera a. Pate w ap mande. Pate l ap mande. Bon, kontinye. Wi, sa mache trè byen. Wi, wi. Sa mache trè byen e ke, bon, men nou konnen akoz de tout pwoblèm ki te vin genyen, ofèt, m marye, mwen genyen de timoun, de fi. Akoz de tout pwoblèm ki te vin genyen, so, mwen menm avèk mari m nou te pran desizyon, fòk nou te vin isit, men manman m te gentan ap viv isit, manman m sitizèn isit, men mwen menm mwen pa t janm vle vin stab, m te vle kontinye ap fonksyone Ayiti. Men sitiyasyon peyi an, ensekirite, eksetera, pwoblèm gouvènemantal vin fè ke m chanje vin isit. Epi lè n vini, se yon lòt tournure, yon lòt mond, m kapab di yon different world kote ke w ap aprann tout bagay e sanse tou m mèt oze di rekòmanse a zewo. Kote ke lè m vini pou kòmanse te yon tan tou pou pwosès papye eksetera, paske ou konnen m pa t janm vle vin stab. Sa se youn, epi kòmanse trè ba, m te kòmanse ap travay nan yon mezon transfè. Answit, m vin ale fè yon training pou farmasi, kote ke mwen te yon farmasi teknisyen nan CVS. Sa se premye, m mèt sanse di se premye eksperyans mwen isi an. Ke m pa t santi m twò alèz ladann tou, paske se pa domèn mwen, se pa sa m renmen. Mwen renmen ap desèvi kominote, mwen renmen nan resous imèn, administrasyon, kote ke m ap deal avèk kliyan, eksetera. Donk, mwen pase yon ti tan ladann, epi, an menm tan tou, mwen vin rankontre avèk Bernard, ki vin nou pale, epi ki vin wè kapasite mwen, epi ki di m ke li ta renmen m vin ede nan òganizasyon an, epi pou nou wè kòman sa ka ale. Et je crois que c'était en 2021. Epi, depi lò, mwen ale nan òganizasyon an, epi nou kòmanse travay ansanm, kote ke m kwè premye fwa m te al nan òganizasyon an, li t ap fè yon aktivite pou Ayisyen. Mwen te patisipe e ke mwen te la ap ede, eksetera. Donk, m vin renmen anbyans lan, mwen santi m nan ben m lè sa, epi m di, ok, m panse la se plas mwen. Ok. Ok, ok, Se la pou m ye, se la pou m kontinye. Donk, depi lè sa, answit m vin kite CVS, depi lè sa, Ok. mwen fokis mwen avèk li. Se ki wòl ou egzakteman nan òganizasyon? Se kisa w fè? Mwen te kòmanse kòm yon office assistant. M te devan ap ede, eksetera. Answit, kounye an, mwen se yon case manager. Ok. Ok. Ou manje ble, ou manje kalalou? M manje ble. Ou manje kalalou tou? Wi. M manje, m renmen kalalou. Ou renmen kalalou? Bon, nou pa pral tèmine. Bon, te nou fini. Nou gon sèl kesyon m mande paske nou gon lòt moun nou pral pale, yon gwo moun nou pral pale avè nou. Ah, bon, nenpòt kesyon, dènye kesyon sa. Ayiti pral nan Koup di Mond la. Wi. Ann ale. Ayiti pral nan Koup di Mond lan. M te di w t ap renmen sa. Premyèman, m konnen tout Ayisyen e de ekip nou konnen. Nou konn Brezil, nou konn Ajantin. Nou pa konn anyen ankò. Nou pa konn anyen ankò. Sa vle di ke anvan m poze nou kesyon de Ayiti, dènye kesyon sa wi. Di m kiyès ou te ye anvan. Pa pale de Ayiti, n ap pale de ekip, ki ekip ou? Mwen leve, depi m leve, se toujou Brezil. Brezil, ok. Se Ajantin, youn ladan yo. Kote w te kanpe? Mwen menm, m te toujou kanpe sou Brezil. M te toujou, Brezil. M te toujou. Bon zen, bon bagay, bon bagay. E ou? Bon, mwen menm tou m panse se te toujou Brezil. Ah, bon, nou gen de Brezilyen nan kay la. E Brezil mwen te ye tou. Mwen menm e Brezil mwen te ye tou, men fò m di sa, e sa k fè ou konnen, ou leve, tout sa manman w ye, ou tou ye l. Ou pa menm konn nan ki sans ou tou di w Brezil, ou pa menm konn pou ki sa. Makak nou te ye. Tout sa nou wè yo fè, nou fè tou. Nou fè. Bon, ok. Sa vle di ke Ayiti pral la, nou konnen Ayiti pral jwe a Brezil, nou konnen yon bagay. M vle pou nou ta voye, premyèman, voye yon bèl ti mesaj ba ti mesye yo mwen. Paske mesye yo bezwen anpil enèji. Ou pa konprann? Paske match sa yo nou pa ka pèdi yo. Ou pa konprann? Sitou pou sa an Brezil la. Fò n fann Brezil! Mwen menm se koup dimond pa m nan sa, se Brezil pou nou bat pou m santi m chanpyon. Bay ti mesye yon ti pawòl pou mwen, kisa w panse? Premyèman, fòk mwen di nou, ti mesye yo fè yon bèl travay. E mwen swete yo success. E mwen konnen ke mwen kwè nan yo, nan travay yo. E malgre ke yo pa gen ankadreman gouvènman, ou wè ke avèk zong yo, yo, malgre ke tout sa Ayiti ap fè fas ansanm avè l, ke se bagay ki te ka dekouraje w, men sepandan ke ou wè team, ni ti team medam yo, ni team mesye yo, yo toujou ap make sure ke yo ofri yon vizibilite, yo mete nou nan kote ke nou pa t janm espere. E m panse ke sa mande anpil kouraj, sa mande ke, sa montre w ke pirman ke moun yo, si yo te jwenn plis sipò ke sa yo te ka fè, men pou yo arive kote yo rive la, monchè, e anpil felisitasyon pou nèg yo, e kontinye, kontinye batay, e pou n vini avèk koup lan. E pou n vini avèk koup lan, e m konnen ke m kwè nan yo menm. E mwen menm òganizasyon an tou, ke m te pale avèk, non, gouvènè, okontrè, gouvènè a kontak pandan ke m al nan fundraising li, li di m konsa ke, Bernard, m ap konekte w avèk Secretary of State la ki bò isi an, avèk trezorye a, ke pou n wè ke kòman ke yo ka ranmase yon fon, paske gon match k ap vin jwe, ki ap vin jwe la, la. Bon, sa vle di nou pral gen yon tikè? Yeah, wi, gon match yo pral vin jwe la. Nou pral Pa bò isi a la nan Rhode Island nan? Yeah, l ap jwe nan Gillette Stadium. Gillette Stadium, yeah, l ap vin jwe. Ki match ye la? Se, not Ireland, lòt lan. Oh. Se pa Brezil? Non, e pa Brezil. Brezil ap jwe, m kwè Brezil ap jwe. Non, non, Boston. Yo te di m Boston. E Boston oubyen la? E menm kote. Non, menm kote. Menm bagay la? Menm bagay la. Oh, ok. Yo gon match y ap jwe. Gillette, yeah. Yeah, Gillette Podium. Yeah. An stadium. Epi kounye a la, li di m konsa ke y ap vini, misye di m konsa ke l ap wè ke sa l ka ranmase pou l wè ke si n te ka ranmase pou n te bay nèg yo. E li mande m si m te an kontak ansanm avèk yo, but m pa an kontak ansanm avèk yo. M panse ke sa se yon bèl opòtinite tou, si yo vle yo ka kontakte m, kontakte m, e mwen menm sou sa m ka jwenn, m ka kolekte, m ap pote l pou yo. Bon, m pral lage videyo sa pou yo ka wè l. Pou yo ka wè l. Bon. Non, gouvènè a vrèman enterese. Egzakteman. Gouvènè a enterese e an state, trezorye ki bò isi an tou, which is James, sa se yon afè pa m, nèg nou gradye nan pwogram ansanm, se misye ki trezorye pou state lan, e misye di li vle sipòte. Pou imajine trezorye a di li vle sipòte. Yo just te mande m èske m an kontak avèk nèg yo an dirèk, m pa konnen ki sa yo te deside fè, men yo just di m konsa ke te gen yon lòt òganizasyon ankò, gouvènè a te di m tou, se yo twa k ap met ansanm pou yo wè ke si yo ka ranmase yon fon. Ok. Bon. Pou yo. Mezanmi, menm si nou ta rete la pou nou pale plis, Again. Bon, n ap vini ankò, n ap vini ankò. Fòk nou vini ankò, paske nou gen plis bagay pou nou pale. Anpil bagay, anpil travay, anpil bagay. Anvan nou ale tou, fò nou tou di w kontinye travay ke w ap fè a. Pa kanpe. Nou apresye sa, paske jan m di w la, youn nan rezon ki fè nou fè podcast sa la, se paske gen anpil bagay negatif de Ayiti, de Ayisyen, sou rezo a, sou tout kote w pase. Sa vle di ke nou eseye fè yon bagay ki pi pozitif, kote ke nou chache Ayisyen k ap fè bon travay, pou nou eseye pale avè yo, pou esplike bon travay w ap fè a. Paske lè yon moun ap fè bon travay, li pa fasil pou moun. Tankou pa gen moun ki pral swiv bon travay la vrèman. Li difisil pou jwenn moun, ou pa konprann? Wi, nou wè sa anpil. Li fè gwo enpak nan kominote nou an. Yeah, yeah. Kote ke ou wè se plis negatif lan ki plis Ki plis ale, ou konprann? Nòmal. Sa k pozitif lan, ou pa Li pran tan, li pa fasil. E nou menm, imajine pou nan yon state konsa, pou wè ke nou gen tout aksè sa yo avèk otorite yo, soti depi gouvènè rive, imajine mwen te fè pati nan advisory committee pou congressman nan. Èske w konprann, mwen travay Washington tou, mwen gen, lè m di travay avèk kominote ayisyen ki Washington nan, bagay sa yo pou n ap fè advocacy. So, nou, Rhode Island, m ka di w konsa ke nou vrèman jwenn ankadreman moun yo, otorite yo, e tout medya yo tou, ni Eyewitness News, ABC 6, ABC 10, sa vle di ke Boston Globe, Providence Journal, tout sa yo se medya ki kouvri yo, sa yo se medya, m te ka di w, se national media yo ye, ki bò isi an. So, e apa de sa ankò tou, gen anpil lòt gwo òganizasyon tou ki nan tawon nan, ki gen 100 konbetan, ki kolabore avèk nou. So, m panse ke nou gen jan de ankadreman sa, e, but, jan w di an ke pou sa k pozitif lan, ou pa janm jwenn li. Yeah, li pa fasil. Se plis negatif lan ki mache. Se sa k fè nou fè ti sa n ap fè a la. Mèsi, nòmal, nòmal. Mèsi anpil. Sa vle di ke nou p ap kenbe l twòp. E, sorry, Jeffrey, n ap lage cha a. Mezanmi, mèsi dèske nou vini nan show a, mwen apresye sa. Si nou vle tou bay moun yon dènye, kòmsi, kote pou yo ale pou yo jwenn òganizasyon an, website, telefòn, adrès, epi tou nou fèmen. Ok. Ok. Ou vle konkli? Jasmine, kote ke nou ka, kòman yo ka kontakte ou, kontakte nou la nan òganizasyon moun ki bezwen? On moun ki bezwen, nou kapab kontakte nou nan 401, m pa sonje apre. 401, I mean, 4, 401, Talè, m ka gade? 408, 21 14. Yeah, Ok. 401 408 21 14. Sa se nimewo a. Sa se office la. Sa se Website la. Ok. Website la se www.nb44hs.org, dot org. Dot org. O-R-G. O-R-G. Yeah. Ok. Ok. Èske nou sou sosyo a, sou media a, tou nou konnen sa? Yes, si moun k ap chache nou sou Facebook, e nou te gen yon paj ki te gen anviwon 700 000 followers. Ok. But paj la te vin hack. Kounye a la, nou, m apèn kreye yon lòt paj e ki ka gen 200 konbyen, 250 moun k ap swiv li. So, paj Facebook nou, se toujou ankò, jan m di w lan, se New Bridges for Haitian Success. E Instagram, se NB4HS, se N4, NB4HS. E sou Twitter, se menm bagay la tou, se NB4HS. Sou LinkedIn, menm bagay la. Menm bagay la tou, ok. Anben, mezanmi, nou tande bagay la, nou jwenn enfòmasyon an, nou tande ki sòt de sèvis ke moun yo ofri la. Nenpòt, pou m byen di nou, nenpòt pwoblèm ke nou ta genyen la, eseye kontakte moun yo. Yo menm tou y ap di nou si se yon bagay ke yo ka ede nou ansanm avèk li. Mezanmi, Mesye Georges, Jasmine, mèsi anpil dèske nou vin nan show a. Mwen apresye nou kenbe travay la. Moun ki gade videyo a, mwen di nou mèsi dèske nou gade videyo a, mezanmi. Pa bliye, ba nou yon like, ba nou yon kòmantè. Poze kesyon nan kòmantè a. Nou pral fè Georges monte kòmantè a pou l reponn kesyon. E m prè pou m reponn kesyon. Silvouplè, pataje si w wè la. Dènye bagay m vle di, m vle ajoute, e tout sèvis sa yo nou mansyone la, tout se gratis. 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 Nou tande l? Tout sèvis. Jan Ayisyen renmen gratis, se mo nou renmen anpil wi, kòm Ayisyen. On moun vin la, ou gen pwoblèm imigrasyon, jan Jasmine te di w lan, nou make sure ke nou chache resous pou nou peye avoka pou ou. Oh, wow. Men kou anglè, kou enfòmatik, e case management oubyen housing, tout bagay sa yo, nou make sure tout sèvis sa yo se gratis. Gratis. E nou, tout sèvis nou bay yo se gratis. Ah bon. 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 Anben, nou lage cha, mezanmi. Mèsi dèske nou gade sa. N ap wè ou nan yon lòt videyo, The Path We Take. Podcast. Nou chache konnen kòman Ayisyen soti, kote yo soti, pou yo tonbe kote yo ye la. Tout bagay pozitif, kite bagay negatif la nan kwen. Mezanmi, mèsi dèske nou gade, n ap wè nan yon lòt videyo. N ale!